An anglè, kòman w di pote, voye, ramase? M ap konseye w rete gade videyo sa jiska lafen, like, abòne epi pataje l avèk zanmi w, paske lè w fè sa, ou ban nou ankourajman pou nou pote plis videyo pou ou chak jou. Let's go guys, an nou ale! An nou kòmanse avèk pote. Gen de fason ou ka di pote, men yo gen de sans diferan. Pote, lè se nan sans lè w ap pote yon bagay sou tèt ou, ou kapab di. Carry. Carry. Pa egzanp, si m ap di, Èske ou ka pote sak sa pou mwen? Men kòman w ka di sa. Can you carry this bag for me? Can you carry this bag for me? Men lè se nan sans mennen yon bagay ba yon moun oubyen pote yon bagay nan direksyon yon moun, ou kapab di. Bring. Bring. Byen rapid, an nou gade kòman w kapab di voye an anglè. Nan sans lè ou voye yon mesaj oubyen lè ou lanse yon bagay, lè ou jete yon bagay. Li gen de sans. An nou pran premye sans lan ki se lè ou jete bagay la. Voye l ban mwen oubyen voye bagay sa jete. Let's go. Throw. Throw. Pa egzanp, si m ta vle di pa jete boutèy nan lari a. Kòman m ka di sa an anglè? Don't throw the bottle in the street. Don't throw the bottle in the street. Lòt fason ou kapab di voye an anglè se. Send. Send. Men fason sa, se lè w ap itilize telefòn ou pou voye swa yon mesaj oubyen yon foto ba yon moun. Pa egzanp, ou kapab di. Voye foto a pou mwen, tanpri. Send me the picture, please. Send me the picture, please. Dènye vokabilè nou an se te ranmase. Avan menm nou di w kòman w kapab di l an anglè, kite good job nan kòmantè a si w te renmen videyo a. Pou w di ranmase an anglè w ap di. Pick up. Pick up. Pa egzanp, si m ta vle di ranmase liv la, kòman m ka di sa an anglè? Pick up the book. Pick up the book.